Mwen se Black Bob San Fren, mwen se yon atis, m jwe reggae nan gwoup Calmec 709, men m jwe nan lòt djaz tou. M se yon konpozitè, chantè. Mwen se yon atis k ap lite pou peyi m, pou wè yon Ayiti bèl ak yon pi bon vi pou tout moun, e m ap lite pou sa. Mwen menm, antanke atis, gen yon seri bagay m pa ka fè. Paske gen de mizik tou, m pa ka fè yo. Imajine w, chak jou ou leve, ou jwenn bagay yo pi mal. Chak jou pase bagay yo vin pi mal. Gen twòp bagay enpòtan pou m pale nan mizik, pou m ta chita nan pale yon seri bagay. Paske m pa ofri pèp ayisyen sa l vle tande a. Sa pèp la vle tande a, se pa li menm mwen ofri. Paske mwen menm, lè m gade m wè yon jèn fi k al pran desepsyon Sendomeng, li deranje m. Lè m gade m wè yon jèn gason ki fin lekòl, ki gen diplòm, ki nan taksi moto, li fè m mal. Yon nèg ki gen kouray pou l ta travay e itil peyi l, l al pran desepsyon nan lòt peyi, li fè m mal. Se tèlman peyi a pa ofri yo anyen. Mwen menm li deranje m. Tout kote w vire ou kapab jwenn yon moun k ap di w, ban m 50 goud, ban m 100 goud, voye m al pran yon kafe, m poko manje. Mwen menm, li deranje m. Gen yon seri atis yo menm yo chita sou entènèt chak jou, fè zen, sa yo, Black Bob San Fren p ap ladan yo. Sa yo pa pou mwen. Konprann? Alò, m ap di tout fanatik yo, albòm nan deja disponib sou tout platfòm yo. Calmec 709. Pa gen kote w tape Calmec 709 pou w pa jwenn avèk mizik yo. M ap di tout moun pou yo tande yo e enjoy yo avèk yo. M pote bon bagay pou yo. Gen yon pakèt gwo pwazon pou peyi a. E, bon, petèt tout moun gen dwa pa wè l. Gwo pwazon ki genyen pou peyi a, se Leta peyi nou yo. Politisyen yo an dezyèm pozisyon. Atis nou yo. Sa se gwo pwazon pou peyi nou. Paske nou gen yon pwoblèm, Ayisyen renmen imite twòp sa k pa pou yo. Jan jenès la vin ye la kounya a, ou konn kisa k koz? Yo renmen imite sa k pa pou yo epi atis ayisyen nou yo, yo koz sa. M pa gen pwoblèm, kenenpòt nèg mèt rele m poze m kesyon sou sa. Atis ayisyen nou yo koz jenès nou an jan l ye la kounya a. Yo koz sa. Rèv Black Bob San Fren se wè yon Ayiti bèl ak yon pi bon vi pou tout moun. Sa m ap kontan anpil pou m wè tout moun k ap mache lè yo vle, pou m wè sistèm edikasyon nou gen kounya li chanje, gen sekirite, moun mache lè yo vle, epi pou nou reviv Ayiti lontan ankò. Sa ap fè Bob San Fren plezi anpil, e m ap lite pou sa. M pa yon atis ki posede milyon, m pa gen bèl kay, m pa gen machin, men atravè mizik, mwen la pou m pran kri pèp la pou m pote l nan zòrèy gwo nèg yo, pou m pote l ale. E mwen menm m kwè, menm kote m pa ka rive, e m kwè zwazo nan bwa van pral chante mesaj la nan zòrèy yo. Paske m ap lite pou sa anpil, anpil, anpil. E m kwè nan sa. E m p ap janm lage e m ap toujou kenbe. Jan de mizik mwen fè yo, ou p ap jwenn prèske tout Ayisyen aplodi l. Ou p ap jwenn Leta peyi m renmen yo. Alò ban m di w klè ke moun ki lanvè landwat, moun degrenn goch p ap renmen mizik Black Bob San Fren fè. Ou konprann? Yo p ap renmen l. Paske m gen mizik ki sou albòm mwen an. M konn ap fè repetisyon pandan medam yo ap chante e kanpe m kanpe repetisyon an epi pou m mande yo sa k pase yo, tèlman mesaj yo ap travèse yo. Paske si w pral fè mizik pou ofri pèp ayisyen sa l vle tande a, w ap fè anpil kòb e w ap jwe nan pwogram anpil. Toutan m di ke kote m ye a, m prèske ladan l pou kò m. Mwen nan yon chemen ki pa gen twòp nèg ladan l. E sa k fè m ap voye yon gwo kout chapo pou Blaze One, Mastèz menm ke gwoup sa a genlè pa la ankò paske w pa jwenn nèg yo kòm pale verite ankò. Ou konprann? Yo pa pale verite. Yo plis pran yon lòt direksyon. Men kanmenm, m renmen tout nèg yo, respè pou yo. E Black Bob Sanfren p ap lage. Gen yon kesyon w poze m de kolye ki nan kou m yo. M pa deside reponn ou jodi a. M pa deside reponn ou. E ou mèt ann kontinye pa poze m kesyon sou sa la jis jodi a paske m pa deside reponn ou.